ajan imigrasyon mennen m nan avyon an, jan yo di m gen dwa fè l la, pou m rantre nan peyi m. Men ki sa yo bezwen ankò? Ok. Ki plan yo, ki pwojè yo? E ki sa yo reponn ou? Yo p ap janm reponn mwen. Pwojè moun sa yo, se met pye sou kou w, ba w presyon, kraze w pou yo mete w nan yon sitiyasyon plat, aprè pou yo vin di w men sa pou w fè, men sa w gen dwa fè. Sa p ap fèt avè m mwen menm. M ba Rosalvo Bobo ankò yon fwa pou tout moun ki vle tande l. Ok, donk kondisyon la, e jiska prezan, donk w ap tann demach sa yo fèt. An atandan, e ou toujou nan prizon, ou enkarsere oubyen ou an libète kote w ye an? Swadizan m pa prizonye, selon yo menm. Swadizan se nan yon ka imigrasyon m ye, m pa prizonye. Men kisa k fè m pa prizonye si m pa kab soti, si m pa kab fè sa m gen pou m fè jan lalwa di mwen l lan? Yo vyole katòzyèm amandman konstitisyon amerikèn nan, ki di ke ou pa gen dwa jwe ak libète e freedom yon moun. Yo vyole tout lwa entènasyonal ki di yo pa gen dwa kenbe m la a. M pa prizonye, kòman m pa prizonye? Nou konprann sa. Bon, m pa ka soti, m pa ka fè anyen, m pa ka al nan peyi m. Pou m pa prizonye, voye m Ayiti. E si yo pa kab peye avyon, mete m nan kanntè, voye m tounen Ayiti. Ok. N ap fè dè spekilasyon, pèsepsyon toujou. Èske se pa paske jisteman. Se pa non, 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 non. Gen spekilasyon, gen verite. Non, non, m ap pale, non, kesyon m pral poze a, m ap di ke se kap spekilasyon oubyen pèsepsyon ke l ye. Se kesyon an li menm ki konsa. E genyen kanmenm de moun ki panse, e la ann analize ansanm, m ap pèmèt ou fè analiz sa, e ki sa w reponn de analiz sa. Jiska prezan ou konnen ke Jean Bertrand Aristide sou teren an li ann Ayiti, e li gen de sektè li kanmenm gen sektè denfliyans ann Ayiti. Èske se, ou pa panse ke se sektè denfliyans sa a ki fè ke gouvènman ayisyen an, kòm ou sot di talè a la, pa dakò ke w antre ann Ayiti? Ki jan w wè l? Tout moun konnen ke gouvènman ayisyen aktyèl la, premye konseye l se Jocelerme Privert. Tout moun konnen ki pwoblèm mwen gen ak Jocelerme Privert an 2004 pou kesyon masak Lasiri. Tout moun konnen ke jan misye òganize kidnaping mwen pou voye m la. Donk, m pa t ap bay tèt mwen manti pou m panse ke Jocelerme Privert epi chèf politik li, Jean Bertrand Aristide, pa ta petèt gon men nan sa k ap fèt la. Se yon nèg politik, se politik m ap fè, e m sipoze nèg yo menm ki ap fè politik, e yo pa ta renmen ke m rantre. Men pa bliye gen lòt sektè k osi pè, ki pa vle ke m rantre. Nèg ki foure men yo nan lajan Petro Caribe yo, ou panse yo vle m rantre? Ou panse yo vle m vin pale verite? Nèg ki foure men yo nan lajan tranblemanntè la, ti gwoup, ti klik nasyonal e entènasyonal ki vòlè lajan tranblemanntè yo, ou panse yo vle m rantre pou m vin ranse ak bagay e batay kont lakoripsyon? Yo chita la ap fè moun tiye tèt yo, bagay tèt yo, òganize yon ensekirite nan peyi a. Se yo ki òganize ensekirite nan peyi a. Peyi a pa gen okenn rezon pou n pa jwenn sekirite nan 2, 3 mwa. Men yo p ap dakò l, yo p ap vle l. Y ap ame gang yo, y ap voye bal bay nèg yo. Y ap met kondisyon pou jèn gason.